Nangoe, e Malonè, e Mala, Touson, Amouna, Nangoe. M soti nan gran bwa e o, m sot kase fèy mwen. O m se lafimen o, kite m fè maji mwen. M soti nan gran bwa o, m sot kase fèy mwen. O m se lafimen o, kite m fè maji mwen. O jwe, lenba jwe. O jwe o, lenba jwe o, za ou penba, se mwen k ap kòmande. Ebyen, m kriye lonè nan lakou a, m kriye lonè. Misyon nou se fè w konprann vodou a nan lavi a, paske anpil moun panse vodou se yon bagay ki negatif, men vodou a li s on limyè. Se sa k fè nou pran le plezi pou nou pale w vodou. E lè nou pale w de vodou, ke w te oungan, ke w te manbo, ke w te sèvitè, ebyen men vodou. Ebyen, nou kontinye salye tout fan ki sou paj Facebook nou, ensi ke tout zanmi ki sou chanèl YouTube nou. E nou la tou avèk moun ki spesyalman nan rezo mè la, ki se Vodou se lavi. Ebyen, nou pral gade kòman nou ka ouvè baryè pou lwa yo. Ebyen, se sa k fè twal de fon emisyon nou jodi a, li pral chita sou koze fanm ak gason. Lè ou pèdi madanm ou, lè ou pèdi mari ou, nan kesyon lanmou, gen yon moun ki pase l pran nèg la, oubyen gen yon moun ki pase l pran fanm nan, nou pral gade koze sa yo ansanm. Paske, anpil fwa, ou konn fin redi pou posede yon moun. Lè ou posede moun nan, se poko koze a sa non. Kounye a se konprann moun nan, nou pataje enèji w ansanm, enèji nou ansanm, nou chache abitid ansanm, epi nou aktive tèt nou. Men fò n pa janm bliye, mwen salye tout moun ki sou Vodou se lavi, e m salye, jan m toujou fè, m salye sèk mèt la, nan non tout fanm yo ki sou rezo a, e m salye mèt Riwou, nan non tout gason yo ki vin rann mwen salye tout moun alawonnbadè. Ebyen, lè w tande w fin gen yon moun, ou mete tout sa k rele tout enèji w deyò pou fè moun sa a, swa yon bo gason, ke l te jan l te ye, ou vin fè l yon bèl fanm pase jan l te ye, epi gen yon moun ki pran moun nan. Ebyen, se koze sa yo nou pral eseye pataje avè w. Ebyen, lè w pèdi moun sa a, swa gen yon nèg ki wè fanm sa a twò bèl nan men w kounye a, oubyen gen yon fanm ki wè vèsi vèsa, swa gen yon gason ki wè fanm sa a twò bèl pou ou, li fè yon jan l pran l, kèlkelanswa jan l fè l, gen de pafwa se tan ou pa genyen pou w bay moun sa afeksyon, gen de pafwa tou se pawòl moun nan tèlman genyen nan fason swa moun nan ap koutize li, epi ki vin rann moun sa a, nou vin kraze yon relasyon ke nou tèlman pase mizè pou nou bati. Ebyen, nèg sa a, li mèt ta ale jouk a Joukoutou oubyen fanm nan, fò l retounen vin jwenn nou, nou pral pale koze. Ebyen, sa yo mete nan tèt nou, e s on bagay pou nou bat pou nou retire nan tèt nou. Si tankou ou fè maji pou mari w, kòm nan vodou pa gen maji, se wanga ki genyen. Swa ou fè wanga pou lòt nèg pa pran madanm ou, oubyen pou lòt fanm pa pran mari w. Gen moun ki panse li s on bagay ki mal, non. Li s on bagay ki pozitif paske posede yon moun, ou fin genyen yon pakèt matyè premyè avè l, kay, machin, byen, pitit, epi laj ke moun nan te rankontre w la, laj sa gentan mache, ou vin kòmanse gen yon nonb dane avèk moun sa a, epi w rete konsa, epi w wè moun sa a, li chape anba men w. Hum! Ebyen, se koze sa yo nou pral chèche wè kijan n ka aranje nan kesyon wanga, kijan w ka regle koze sa yo. N ap tounen. Èske ou konn gen yon pitit? Pitit sa tou, li rankontre yon moun. Men, lè moun nan vini avèk moun nan, ou menm ki pi grandèt pase l, Gon paj liv ou wè nan moun sa a, men paske w damou, timoun sa a pa ka wè ki paj liv negativ ki nan nan moun sa a. Men ou menm ki granmoun, depi moun nan parèt devan w, ou ka etidye moun nan, ou gade atitid li, ou gade potansyèl li, ou gade tout potansyalite ki nan moun nan, epi ou dekouvri ke moun sa a se yon moun pou pitit ou a pa al two lwen avè l. Ebyen, Se koze sa n pral pale w, nou pral ouvè baryè a pou ou, pran ti chèz ba ou. Men fò m pwofite di w tou, se pa tout fanm oubyen tout nèg ke w ka mare non. Gen de pafwa gen moun nan, depi l tou piti, manman l ak papa l mete anj gadyen l on kote, enben tout sa pou ta jwenn pou mare moun nan, se nat barinad, paske li gen yon dra sou li. Ebyen, gen de pafwa, anj gadyen moun sa a, ki te kapab pèmèt ke aksyon pa w la, li mache, ebyen, anj gadyen an, li pa la. Li gentan ozarè. Li gentan anba kle. Pase anj gadyen li pa la. Ebyen, pafwa menm moun sa l konn ap kesyone tèt li, de yon seri bagay li wè k pa rive l, men l pa konnen si se jeni l, swa paran l te gentan mete apwen pou li. Ki gentan mete tout sa k kapab kont li, san ke li pa al pyès kote. Moun sa yo pa bezwen pèdi tan al mare yo. Okontrè, lè w al eseye mare moun sa yo, se ale l ale pi vit. Pafwa, moun sa yo konn soti nan gwo bitasyon. Bon, menm si se demon k ta pran yo, w ap wè demon an li vin depoze yo devan baryè lakay yo, devan baryè lakou yo. Se sa k fè gen de bagay ou mete sou yon timoun ke w genyen, ebyen l ap fò difisil pou w tande li gon kote, swa l ale oubyen gon bagay ki fè l, paske li menm li gentan genyen so danbala sou li. Li gon arèt sou li. Se selon lakou kote w sòti a. Se sa k fè, tout bagay egziste, ke moun nan l pa ka pran nan sa l gen pou l pran yo, men sa ki ka pran an, li konn enpòtan pou konn kisa pou w fè tou. Pase gen de moun nan, ou konn al eseye fè bagay yo, epi kèlkelanswa pòt ke w frape, sa pa mache. Ebyen, lè ka sa ta rive, tankou ou gen madanm ou yon moun pran l, ou gen mari ou yon moun pran l, mennaj ou, kèlkelanswa relasyon nou te gen ansanm nan, ebyen pou fè pwosès sa yo, nou pwal soti avèk premye wanga nou pou nou pale w ki koze ki gen kay madan Lenba. Ebyen pou antre nan pwosès sa yo, w ap gen bezwen yon ti chodyè 3 pye tande. W ap bezwen lwil ki rele lwil mayi a. Lwil mayi. Si se fransè n t ap pale, nou t ap di l'huile de maïs. Ebyen, lwil mayi sa a, se pi bon lwil pou w separe moun sa a ki al jwenn yon lòt moun nan, epi ki fè w pèdi moun nan. Ke se te mari w, ke se te madanm ou. Si se nèg la k al jwenn yon lòt fanm, se pou l tounen ba ou. Si se fi a k al jwenn yon lòt nèg, se pou l tounen ba ou. Ebyen, lwil de mayi a se kle. Li kraze nenpòt relasyon. Ou kab jwenn li nan botanik yo, l'huile de maïs. Wi. Oubyen ou gon pitit ou, ou pa vle pitit ou fè frekantasyon sa a, ebyen, ou kab itilize menm wanga sa a toujou, e nou pral devlope wanga sa a pou ou. Se nan ti chodyè sa a w ap vide lwil sa a sou pawòl ou, epi w ap limen lwil ou, nou pral pale koze. Kounye a nan demann sa a, w ap di toutotan ke mayi ap degrennen, lè w fin vide lwil la, w ap vide lwil ou sou pawòl ou nan ti chodyè 3 pye a. E se konsa, toutotan ke mayi ap degrennen, se pou de moun sa yo degrennen. Pou relasyon sa kraze, san pèdi tan. Lè sa a, ou pral gen bagay wi, ou pral akonpanye l. Nan bagay ke w pral akonpanye l la, nou pral desann pi ba pou nou eksplike w sa w ap gen bezwen. Ou kapab achte 2 pijon sou 2 koulè diferan. Epi w ekri non pijon, ou ekri non moun yo nan yon ti moso papye, epi w bay pijon sa yo vale ti moso papye a. N ap fè wanga wi. Wi. Si se ou k al achte pijon an, achte l sou non mèt yo. Paske se sa k fè w tande yo pè nèg. Se paske nou menm nou se kouto, nou konn grate manch nou. Lè w fin achte 2 pijon sa yo, ou ekri non yo. Si se yon fanm ki pran nèg ou, ou achte yon femèl pijon ak yon mal pijon. Men ou ta sezi tande konn gen fanm ki pran fanm ou wi. Ha! Konn gen gason ki pran nèg ou wi. Bon sa son lòt koze. Ebyen si nan ka sa ke m fèk pale kounye a la, si se sa, si se yon gason ki pran mari w, ou oblije achte 2 mal pijon. Si se yon fanm ki pran madanm ou, ou oblije achte 2 femèl prizon. Men si se yon fanm, yon gason, se madanm ou k al jwenn yon nèg, la se yon mal yon femèl. Si se nèg ou k al jwenn yon fanm, la ankò se yon mal yon femèl. Men pinga nou janm ekate sa w wè m di nou la, pase gen koze kay madan Lenba. Pase m konn gen moun ki vin kote m, ki di monchè gon nèg ki pran nèg mwen. Pase nou p ap antre nan koze moun yo. Ou konn wè 2 gason tèlman byen, poutan 2 moun yo, yo gon vis kache y ap regle. Ou konn wè 2 fanm tèlman byen tou, poutan yo gon vis kache y ap regle. Se sa k fè li toujou bon pou nou toujou veye sou moun nou genyen. Ou konn wè pitit ou byen avèk on tifi parèy li, menm pwoblèm nan. On ti gason byen a on ti gason parèy li, menm pwoblèm nan. Se sa k fè, nou menm nou genyen twazyèm èy nou ki toujou ouvè sou tou sa ki pozitif e nou fème l sou tou sa ki negatif. Nou menm se ouvè nou ouvè l, nou pa fème l pou n lese ale. Ebyen konsa, lè ou fin rantre nan koze sa a, lè ou fin achte 2 pijon yo, ou fin ba yo vale non moun yo, wi, kòm mwen te pale nou selon pou sèks n ap gen bezwen nan, ebyen apre sa pijon sa yo, ou fin travay avèk yo, ou pral kounye a, pijon sa yo ke w te fin bay vale papye a, e tout lè w ap ekri non sou papye a, ou ekri non sou pawòl ou, pou al pote nouvèl la nan Ginen pou ou. O non de Oloou. Ebyen, se konsa, pijon sa yo w ap achte a, fò m di nou byen, Se yon gwo gwo resèt sa n ap pale la yo. Ou fèt pou al achte chak grenn pijon sa yo nan yon zòn diferan. Si tankou w achte yon pijon Pòtoprens, enben li ta mye pou w al achte lòt pijon an, swa Okay, oubyen Latibonit, oubyen kòmsi w achte 2 pijon sa yo nan chak yon zòn diferan. Donk se konsa ou mande pou 2 moun sa yo, pou yo pa janm rankontre menm jan avèk pijon yo. E se konsa tou, ou mande pou relasyon sa kraze pou lavi. E ankò lè w fin fè wanga a, ou fèt pou al lage chak pijon sa yo nan yon zòn diferan, e pa menm zòn ou t achte yo a non. Kounye a, si w t achte Pòtoprens, si w t achte yon pijon Pòtoprens, si w t achte youn Okay, kounye a w chwazi yon lòt lye, swa w al Plato Santral, oubyen w al Jeremi, w al lage yonn nan pijon sa yo. Selon prensip sa n ap eksplike sa yo. Epi kounye a ou mande pou relasyon an kraze. Lè ou fini lanp sa a ke ou te fè avèk lwil de mayis ke nou t ap pale a, w ap fè l swa yon jou madi oubyen yon jou samdi ki se jou cho yo. Ki se jou fanm dantò a. E kounye a, nan lanp sa a, nan lwil sa a ke w te mete a, w ap mete, w ap al achte nan botanik yo, oubyen nan botanika yo, poud ki rele de lenmi pa kontre. W ap mete poud vòltije baryè. Epi w ap mete fas ou sou fas solèy la, oubyen sou solèy levan, nan entèpelasyon ke w genyen pou fè a, nan lwil ke w te moute a, avèk poud yo, midi oubyen minwi. Ebyen, se nan lè sa yo, nan de lè sa yo pou tande pòt ou vin frape. Nèg sa k te kite kay la, oubyen fanm sa k te kite kay la, se gade w gade, w wè l di w, a, entèl, ekskize m wi, se yon ti erè m te fè, m te kite kay la. Ebyen, m retounen, m vin lakay mwen. M ta swete, antouka, ap gon bout pawòl ki vin jwenn ou kanmenm. Ebyen, se konsa moun sa w ap wè l retounen prese prese. Ebyen, nou pa fè wanga sa yo, e ni nou pa bezwen fè wanga sa yo lè w fin jwenn moun nan. Epi kounye a, se lè sa pou al pete lòbèy avè l, se tankou se yon zonbi yo mennen lakay ou. Ebyen, se moman pou w kòmanse konsidere moun sa a kòm yon nouvèl pèsòn ki retounen vin jwenn ou. Se pa moman. Fòk gen gras, fòk gen delivrans, fòk nou tout nou mete nou ansanm pou nou di bon, se yon pwoblèm ki te pase, ebyen cheri, ou retounen vin jwenn madanm ou se byen, oubyen cheri ou retounen vin jwenn mari w se byen, epi tout bagay fini epi nou repati. Paske si se moun nan li retounen, poutan se lòt bagay ou te bezwen vin regle, se lòbèy ou te bezwen pete avè l, ebyen travay ke w fè a l p ap mache. Paske lè w fin fè wanga sa, moun sa se pou l pote, se pou l pete pòt kote li ye a. Pou l retounen, pou l mache, pou l rantre vin lakay li. E si ou bezwen sa mache pi vit toujou, w ap gen bezwen melanje poud yo avèk lwil de mayis ke m te di w la, avèk lwil motè ki fin sèvi nan machin. On lwil moun nan fin retire nan machin. Sa vle di yon lwil ki sèvi deja. W ap bezwen lwil ki rele lwil la kochon an. On lwil ki toujou nan vyann kochon an. W ap bezwen lwil fren pou kapab frennen relasyon an de moun sa yo ki kraze fwaye w la. Epi, yo pral chache moun ou pote ba ou wi. W ap mete yon ti lwil maskreti ladan l, yon ti lwil doliv pou fè yo dou. Enben fè wanga w tande, fè wanga w. Men m toujou di nou sou rezo a, koze n ap pale la yo, si w pa aple pou fè sa, rele yon gangan, rele yon manbo sou rezo a. E pafwa gon bagay w ap fè, ou santi w an difikilte, fò w chache lebra. Paske vodou a nou wè la, li pa fèt tèlman nan dezòd. Nou ka eksplike w kisa ki genyen nan vodou a. Nou ka fè w resanti kisa w wè, kisa mwen menm mwen wè, pou w kapab resanti feeling k ap pase. Pase anpil moun, jan m di nou la a, yo redui vodou a ak malfetè, ki pa sa ditou, pase depi w tonbe nan fè moun mal anndan vodou, ou vin pa oungan, ou vin pa manbo ankò, ou vin pa sèvitè lwa, pase lwa yo pa voye w sou latè pou sa. Menm kote a ou vin rele malfetè. Se sa k fè moun yo, nou wè, yo pa fè diferans antre malfetè e oungan ak manbo. Yon oungan, yon malfetè pa dwe oungan, pa dwe, yon oungan, yon manbo pa dwe malfetè. That's it. Paske lè w nan metye sa, ou se yon zanj ki sou tè a pou vin rann sèvis. Ebyen se konsa, lè w fin mete lwil dou a, ou fin fè wanga w, oubyen si w se yon gangan oubyen w se yon manbo ki konn, ki gen materyèl nan yon fò li, w ap bezwen yon ti poud tèt mò. Yon poud tèt mò pa yon move poud, kòmsi yon bagay ki anpwazone, se sa k fè w gen 101 jou pou moun nan fè anba tè pou l fin byen desose avan ke w kapab gen kontwòl zo tèt sa. Pase gen moun ki bwè kleren nan tèt mò. Se pou montre w ke l pa yon bagay ki frajil tankou jan y ap fè nou kwè. Ebyen w ap grate yon ti kal nan tèt mò a pou w lage l sou non tèt mò sa, pase w pa ka gen yon tèt mò lakay ou pou w pa konn non tèt mò a. E ni tou pou w pa konn kisa moun sa te konn fè, pase l ka tounen yon move demon si ou pa konn kisa l ye. Pase se sa, se li menm k ap fè moun sa vini prese prese nan moun nan, li pral chèche moun sa pote lakay ou ba ou. Ebyen depi w fin fè travay sa, zen pral pete, tande kote moun sa ye a. Li pral rete l santi l cho nan kay la, li pral santi li chanje, li pral gen lòt konpòteman, paske sa k nan mòn nan l pa pou ou, fòk li deplase. Paske, koze n ap pale la yo, fòk m di nou tou, gen senp, gen wanga ladan yo. Pase, yon senp pa yon wanga, yon wanga pa yon senp. Sa n ap pale w li a, fòk se wanga. Pase li pi konplike se wanga li ye. Egzanp, si w gen yon pitit ou, ou wè l yon ti jan awogan, ou wè l yon ti jan brigan, ou ka fè yon senp pou w fè l dous. Kisa w fè? Ou annik achte 3 poud diferan. Ou achte yon boutèy siwo kann, ou mete l nan yon chodyè, chodyè moun manje yo nan kay la, epi ou achte fèy ki kouri dèyè move zè yo, tankou ou achte fèy kapab, fèy amwaz, fèy bazilik, epi ou mete kèk pafen. Pafen lemond fè pou nou yo. Malerezman, anndan vodou a, refize gen moun ki fè pafen. E kantèske gen pafen nou ka fè nan vodou an? Men, kòm se yo menm ki la, w ap oblije sèvi avè yo. W achte de lwil, oubyen w achte de rèv dò, w achte de Florida. Pase avèk fèy bazilik la, w ka moute pafen. Avèk amwaz la, w ka moute pafen. Men li gon syans ki remèt pou sa. Epi pa bliye mache a tou. Moun yo, yo bloke mache a. Si ou vini avèk yon bagay la, depi l pa otorize pa leta peyi a, yo gen dwa arete w pou li. E se yon kominezon yo fè pou anpil lòt bagay ka pase. Epi dezyèm kou m ap di nou, si tankou w pral nan yon entèvyou, epi swa ou pral tcheke yon rezidans, oubyen yon, ebyen, kisa w, yon grenn bagay ou gen pou fè, kounye a nou kite sa nou t ap pale la yo, nou nan wanga. Ou achte yon kilòt wouj mete sou ou si se yon fanm, oubyen ou achte yon slip wouj mete sou ou si se yon gason, paske la koulè wouj, epi achte slip la sou non sa w pral chèche a, paske koulè wouj se viktwa, se lajwa. Ebyen se konsa tou ou gen dwa ap fè yon dans, oubyen w ap fè aktivite lakay ou. Epi moun sa li deside vin gate sa w ap fè a, pa yon frekansite. Ebyen ou konn sa w ap fè, avan ke ou kap presanti ke w ap fè zafè w lakay ou gon moun ki kap vin gate l, ou konn gon pitit ou ki malad, epi w ap fè yon wanga pou pitit la, epi genyen yon move zè ki vini sou non yon bon moun ki zanmi w, epi ki vin gate sa wi. Ebyen depi avan kisa w gen pou fè se achte yon vè tande, vè yo konn bwè dlo a. Achte yon chandèl, yon chandèl nwa ki senbolize lafòs, pase nwa se lafòs. Epi plen vè a dlo, epi kòmande chandèl la. Lè yo di kòmande yon chandèl, se pran chandèl la, leve l anfas solèy la, pale avè l. Si se lalin nan tou, si se leswa w ap fè l, kanpe anfas lalin nan, pale avè l, epi w kòmande chandèl la. Pou l ka pote plis enèji. Paske chandèl la, li pote plis enèji ke balèn. Epi achte li, achte yon soukoup, mete avèk vè a. Epi w fin mete dlo a, epi flanke chandèl la ladan l. Lè w fin flanke chandèl la nan vè dlo a, ou pale avèk vè dlo a. Kounye a w ap pale avèk tout yon mond, ki se mond ki kreye lavi a, paske pa bliye avan pa t gen latè. Mond lan se te dlo sèlman. Enben w pale avèk mond dlo a, ki se syèl pa nou. Epi kounye a, ou fin prezante chandèl la, ou kanpe dwat, ou mete chandèl la kanpe dwat nan vè a, epi ou pran soukoup la, w al devan pòt rantre kote w ap fè manifestasyon an, pou pyès malfektè pa ka vin kraze swa dans ou oubyen maryaj ou, oubyen whatever sa w ap fè a. Fò m bliye di nou tou, menm lè w ap marye tou, ou ka fè wanga sa a pou moun pa vin kraze maryaj ou. Epi kounye a, ou kanpe devan pòt prensipal kote tout moun gen pou antre a. Epi kounye a, ou pran soukoup dlo a, ou chavire l tèt anba. A tout dlo a, a tout chandèl la kanpe ladan l. Ah. Wi. M ap tounen, wi. M ap tounen. Lè w kanpe devan pa pòt sa a, ou fin kanpe devan pa pòt ou. Ou di w bezwen wè pandan w ap kòmande chandèl la, wi. Nan rekòmandasyon an, ou di w bezwen wè nan pa pòt la. Mwen bezwen wè ki moun ki ka vin kraze maryaj mwen an, oubyen dans sa a, ke l te polis, ke l te malfektè. Enben, yo gen pou yo naje nan dlo sa a pou yo soti. Pinga nou janm bliye gen yon mo ki rele kòmand nan wanga, kòmsi w kòmande sa w ap fè a. Nan fransè a, yo di rekòmandasyon nan lang kolon an. Epi tout sa w ap fè, ou fèt pou fè l sou rekòmandasyon. E fè l ak panse w, ak pawòl ou. Epi mete wanga w, tande, fè wanga w. Epi lespri ki nan ou a, se li ki rele bon anj lan, e se li ki la pou pote tout rekòmandasyon yo ale nan peyi kote ou menm kò w pa ka rive, men lespri w ka antre. Sa yo, tande, ki wanga oubyen senp la, avèk yon vè, yon balèn sèlman, e yon chandèl. Ou konprann? Bon. Gen wanga ki pi rèd. E oubyen wanga oubyen senp toujou, m ap ba w kèk ti ale toujou, paske nou gen koze kay madan Lenba. Si fanm nan oubyen nèg la, li kite kay la, li leve, li ale, ebyen, w ap bezwen pran yon boutèy siwo kann ou pral achte sou non l. Ou pral achte sou non vanyan li, ki se Lou Dou. Moun sa li mèt ton lou nan kay la, se pou l dou. W ap bezwen yon bwa mayi ke w pral chèche nan lari. Oubyen w al achte mayi a menm pou w ka sèvi avèk bwa mayi a. Lè w fin degrennen mayi a, pa sèvi avèk mayi a, voye l nan lakou a. Si se kote yo ka leve, swiv li, si w wè l leve, se pou wanga a mache. Voye grenn mayi yo. Konsa tou gen dwa gen poul ki manje yo. M ap tounen. Avèk boutèy, avèk bwa mayi a, lè w rive lakay ou, w ap pale avèk bwa mayi a ki misyon l genyen. E boutèy siwo ke m te pale yo la, w ap fè l fè de pati, kidonk w ap separe l mwatye pou mwatye. W ap achte yon boutèy kleren tou, w ap separe l mwatye pou mwatye. Lòt pati ke w te retire nan siwo a, sa k rete nan boutèy la, ebyen w ap bezwen ekri non moun sa a, w ap mete l nan boutèy, demi boutèy siwo ke w t al achte sou non l lan. Epi kounye a, ou remete demi boutèy kleren ke w ap gen bezwen pou ranfòse, pou plen boutèy la nan siwo ke w te retire a. Lè w separe siwo kann nan, ou mete non moun sa a ke w ekri sou pawòl ou ke w ap tann li pou fè l dous pou l tounen. Epi ou vide kleren an pou pou ranpli boutèy la sou non moun sa ke w te vide nan boutèy la. Ou ekri non l 3 fwa oubyen 7 fwa nan boutèy la. Epi, al tann. Ebyen, kounye a, ou konn sa w gen pou fè. Lè w fin plen boutèy la avèk kleren an, avèk non moun nan, ou mete l tèt anba, tande, devan pa pòt la. Pa pòt moun sa konn soti, moun li te soti a. Ke l te pase nan pòt dèyè, ke l te pase nan pòt devan. Ou fout li tèt anba, tande. Moun sa a, nan rekòmandasyon an, di w ap tann li prese prese. Wi, di w ap tann li prese prese. E fè l byen bonè pou mete moun sa, e pou mete moun sa yo, moun sa, kote moun sa ale a, se pou l rete tèt anba. Se pou wè kay la chavire tèt anba. Lòbèy pete. Ebyen, lakay pou l vini, tande. Kounye a, lè w pral mete boutèy sa tèt anba, ou kenbe l nan men w, epi w ap pale avè l tankou se moun nan k kanpe anfas ou, n ap pale fas a fas. Epi w di entèl, entèl, men se nan pa pòt la pou w fè sa 3 fwa. Epi w ap di, mwen konnen siwo ak kleren, yo fè moun soule. M p ap lage voice sa. Yo fè moun soule, men lè yo soule, se sou zorye lakay mwen an pou vin kouche. Ebyen m kòmande w siwo ak kleren sa a sou non w. M kòmande siwo a ak kleren sa a sou non w. M ap tann ou konnya. Epi mete l tèt anba nan pòt kay la. M ap tann ou tande rapid rapid. Epi osi senp ke sa wi. Ankò, ou ka pran yon gode dlo, ou kanpe anfas solèy la ak yon chandèl jòn, ki se koulè lanmou, pas anpil moun ap di w jòn se trayizon, se manti. Se jòn ki vrè koulè lanmou, se sa k fè w wè solèy la jòn. Se li tout moun ap tann lè w tande gen fredi, pou yo rafrechi yo, pou yo jwenn enèji vital yo. Epi w chache kote solèy la leve, kote l pral leve tou jòn nan. Epi w fè yon konvokasyon ak chandèl la. W achte yon egwi. Epi sou chandèl sa a, ou ekri non moun nan avèk pwent egwi la, sou chandèl la. Epi w mande tout sa w ap gen bezwen, pandan w ap ekri non moun nan avèk pwent egwi la sou chandèl la, pou l vini vit vit, prese prese. Men w pa bezwen maladi, w pa bezwen lanmò. Lè w fin ekri non moun sa sou kò chandèl la, ou mande l sa w ap gen bezwen an, epi pou l ba w jistis, pou chandèl la avèk lespri ke w adrese a pou l ba w jistis, e ou fè l konnen ou pa bezwen ni maladi, ou pa bezwen ni lanmò. Epi w jete 3 gout dlo. Ou pale avèk bon nanj moun sa a. Epi lè w antre, w al nan zorye moun sa a te konn mete anba tèt li a, depi lè l kite kay la, ou pale ak zorye a. Epi ou bat zorye a 3 fwa nan chak bò, sa fè 6 fwa. Epi ou di entèl, entèl, se la a ou abitye kouche, m ap tann ou. Prese, prese. Ayayay, m di tann mwen, Azaka tann mwen. Fò w tann li. E si w di l prese prese, kisa w ap di l? M di prese prese o, m di prese prese o, Makaya di l ap kraze kay la avan l ale. Prese prese o, nou pwale. Ebyen se prese l ap prese pou l vini wi. Gad on koze, gen yon anga tande, n ap tounen pou n vin pale koze. Fò m di ou, si ou chache rekipere moun ou mistikman, nèg ou, fanm ou, li pa ka yon pwoblèm pou lavi a. Wi, li pa ka yon pwoblèm pou lavi a, paske sa pa egziste. Se moun ou bezwen nan men ou. Li pa ka yon pwoblèm pou lavi a. Ebyen, ayayay. Fòk mwen di nou, si ou gen yon moun, ou bezwen rekipere, ou bezwen rekipere moun ou mistikman, li pa ka, li pa ka yon pwoblèm. Gen de moun ki te bò kote w, ou pa t konn valè moun sa a. Ou pa t konn valè l. Ebyen, se lè yon lòt moun pran l, se lè sa w wè enpòtans li. Ou vin wè enpòtans moun sa a ki te bò kote w la. Paske se li ki te konn peye mortgage la. Se li ki te konn peye kay la. Se li ki te konn veye timoun yo. Paske pliske l se papa yo, li gen otorite pou sa. Epi kounye a, ou nan lage pitit kay vwazinaj. Sa w tande yo wè pitit ou ap ansent san w pa konnen. Oubyen timoun ou an, se gade w gade w tande lapolis vin pran l paske li nan sèk, paske l pa t an sekirite, manman l oubyen papa l pa t la. Kounye a fwaye w kraze, se kay moun ou wè fwaye, sa w tande a, vye kay nou te genyen, se gade n gade nou wè n ap vann yo, lavi nou vin tèt anba, yon seri de bagay ki pase pou granmesi, se gwo koze kay madan Lenba. Depi moun sa, li bon pou ou. Se kenbe moun ou tande, fè moun ou retounen. Sonje m di nou lè w fè moun ou retounen se pa pou w vin tire revanch, pase tout sa w fè yo ap gate. E si w tire revanch, sa w fè yo ap peye sa chè. Pase w trayi konsyans mèt yo ki al chèche moun moun nan pou l vin rekonsilye ak ou a. An, mwen fin fè moun mwen bèl, epi w annik wè moun mwen bèl, kisa w fè? Ou retounen w vin pran moun? Non, bagay la pa ka fasil konsa. M fin redi, pèdi nwit, n achte kay, n achte sesi, epi kounye a se pa mwen ki pou nan kay la? Non, bagay la pa ka fèt konsa. Ou pa ka lage l konsa. Hein? Non, rekipere moun ou tande, pou w ka chita viv avèk moun ou nan lapè. M pran moun mwen epi m chita konsa m ap gade w. Non, bagay la pa ka konsa. Ou pa ka lage l konsa. Ebyen se menm jan si w ap fè yon dans tou ankò, yon dezyèm kou. W ap fè nenpòt aktivite, sonje m di nou. Ou pa vle vakabon vin kraze afè w, ebyen w ap achte yon savon lave. W ap achte yon pakè egwi, depi w konnen w ap jwenn 21 grenn ladan l. Ebyen, w ap achte yon ba savon, ba savon yo konn lave a. Lontan m te konnen l sou non Wozita, m pa konn si l toujou la toujou. Epi w ap pran 7 egwi. W ap pike 7 egwi sou li, epi w ap pran 7 egwi. Ou pete je 7 egwi, epi w file 7 egwi, sa ba w 21 egwi. Epi kounye a w pike tout nan savon an. Enben, egwi ke w te file yo, 7 egwi ou te file yo, fil ki ladan yo a, epi w ap mare savon an sou pawòl ou, sou fil ki te file 7 egwi ke w te file avan yo, epi sa w tande a koze. Tout w ap mare 7 egwi ki te gen fil yo, avèk lòt 14 egwi ki te pike ladan yo a, pase 3 fwa 7 ba w 21, w ap mare fil sa yo sou pawòl ou. Pase si w la, fò w konn koze. Gon rezon ki fè w la a. M pa ka kite w ale ak tèt ou vid. Si w sou paj Facebook la, oubyen ou sou chanèl YouTube la, oubyen ou sou Viv Vodou a, ou sou kote Vodou ap rele viv, oubyen kote Vodou ap bay lavi, non, fò nou ba w koze. Enben, savon an, nan savon sa a, ke w te pike egwi yo, fil sa yo, ou mare sa, ou mare yo sou pawòl ou. Sou sa w pral fè a. Pou di, men sa m pral fè a, m ap mare tout moun ki vle vin fè malfetè. Oubyen ki vle vin kraze maryaj mwen an. Oubyen ki vle vin fè lòbèy nan aktivite sa m ap fè a. Enben, ke l te polis, ke l te malfektè, tout se la pou yo vin chita gade. Ke se yon dans, se la pou yo vin chita gade. Pou yo vin danse, olye ke se aksyon yo vin poze. Se konsa tou, si yo pran yon moun nan men w, al fwenk achte yon ze sou non moun nan tande, yon ze peyi. Epi ekri non moun nan. Swa moun nan ki vin fè travay la, oubyen si se ou k ap fè travay la, ekri non pa w anlè ze a. Epi ekri non moun ke w bezwen an anba ze a. Avèk yon makè oubyen yon kreyon. Ou ka achte ze a sou non vanyan li, pase non vanyan ze a l rele Madofè. Sonje pou n toujou kraze po ze nou tande, lè nou fin kwit on po ze, oubyen nou fin manje on krab, kraze l fè l fè farin. Pase si yo moute on lwil nan on po ze ou fin manje, on moun ou nan kont avè l, oubyen yon po krab ke w fin manje, moun nan moute on lwil kont ou avè l, enben se anba tè sèlman k pou ba w lavi tande. Pase anpil moun yo bezwen se konsa yo pran moun yo. Epi kounya ou fin ekri non. Ayayay. Lè w fin ekri non yo anlè kòm anba ze a, ale nan yon kalfou, swa kalfou 4 ou kalfou 3. Men depi lè w ap ekri non yo, ekri non yo sou konvokasyon pou di men poukisa m ekri non entèl sou tèl bagay, tèl bagay, se paske l fè m tèl bagay, m bezwen entèl retounen. Wi. Kounye a, ou fè rekòmandasyon w, lè w rive nan kalfou a, ou di m konnen chak kalfou gen yon mèt, ki se kote moun pase, moun moute, moun desann. Epi kounye a, lè w fin di koze w nan sa a, ki se, ou di kalfou sa ke m konnen se lye de refleksyon. Epi w kraze ze sa a sou pawòl ou. Epi w di kèlkinoswa relasyon sa a, li mèt te fèt avèk fè fòje, ou mande pou l kraze. Kote li ye a fòk li retounen. Moun sa a, ebyen fòk li retounen vin jwenn ou san pèdi tan tande. Ebyen w ap di si ze kraze konn ranje, si ze kraze konn kole, relasyon sa a se pou l kole, men si ze kraze pa konn kole, pa konn ranje, se pou moun sa yo, se pou yo divize, epi pou nèg mwen oubyen fanm mwen retounen vin jwenn mwen ak fout bobo. Nou pa mande m koze tande. Depi ze pa konn kole, enben relasyon sa a, se pou wè lòbèy pete nan fwaye a lapoula. Se pou moun yo separe lapoula. Ebyen konsa, depi jan m te di w pou w ta achte, ou sonje m te di w pou w achte chak non depatman, oke? Avan. Epi pa achte yo menm koulè. Wi. E se konsa, e. Kisa m ta di ankò en? Menm jan e pou yon maladi tou ki vin lakay ou ke w pa ka trete, ou pa ka jwenn solisyon pou li, ebyen ale nan gran bwa tande, ou pral nan yon forè. Al kase fèy ki rele bwa pini an tande. Kase enpe fèy twonpèt. Kase enpe fèy kapab. Epi mete yo nan, mete yo nan yon kivèt blanch. Oubyen nan yon granmèl tou, si w pa gen kivèt blanch la. Epi, ou tonbe fwote fèy sa yo, tande. Vide kleren. Tout w ap vide kleren, w ap fè beny sa sou pawòl ou pou rekòmande fèy yo. Kounye a w ap di, se ou ki te pini, se ou ki pou depini pandan w ap kraze fèy yo. Epi, w ap di jodi a, kèlkelanswa se entèl ki te fè, men o non de mèt granbwa, mèt kalfou, mèt simetyè, Ebyen, mete fèy pini sa a, nou mande gras pou li. E kèlkelanswa ti kòb penich ke w genyen, lage l nan beny nan. Epi ou di, m vle nou leve l ajenou, si l te an aje, si l te ajenouye yon kote, kèlkelanswa kote, nan tray ak tribilasyon ke l te ye, m vle pou nou depini l, pou nou fè l gras. Epi pale avèk fèy ou. Epi ou di l, ou konnen, non fèy ke yo rele fèy kapab la, li pa pote non an pou granmesi, pase l kapab fè tout bagay. O non de kapab. Ebyen, ou wè 3 pawòl ke w sot di la yo, ki se 3 mo sakre yo? Hum! Fò maladi a leve kanpe ba ou, wi. Fò l leve kanpe ba ou. Sof si e pa movèzespri k sou li. Se pou l leve sou 2 ti chèz ba ou. Paske fèy twonpèt la, li se yon klòch ki sonnen nan Ginen, li se yon klòch ki sonnen an silans. Se pa pleyonas non. N ap pale an granmoun. Ebyen lè malad la rive pou l delivre, ou pale avè l konsa pou di l lè malad la rive pou l delivre, fò l degaje l pou l sonnen klòch la pou moun sa a. Ou menm ki se gangan, ki se manbo, ou gon misyon, se sa k fè ou antre nan dosye a. Ou vin chache mwayen pou l delivre. Ou mande yo pou yo pote ladelivrans pou li. Enben kounye a, w ap achte yon ti losyon ki rele Lafòs. Se pa yon ti losyon m wè fasil, men chache l nan botanik yo. Li nan yon ti boutèy tou piti. Epi w vide 3 ti degout losyon Lafòs sa la nan beny nan. Ah! Pase depi w gen maladi sa yo ou pa ka jwenn solisyon, se al kase fèy twonpèt, al kase bwa pini, ale nan bwa, al kase bwa pini sou 3 pawòl, Al kase twa pawòl la tou, fèy ki rele twa pawòl la. Kase fèy kapab, amwa, zo devan, zèb atè, fèy mango, fèy zaboka, fèy kapab, ou pou w kapab rive jiska sou 21, sou 17 fèy a 21 fèy nan bwa. Epi w achte yon ti poul, ti poul ki rele poul kayèt la, yon ti poul tout plim li toujou kanpe anlè. Epi nan tout fèy sa yo, ou flanke ti poul la nan pilon an, anba fèy yo, epi ou fè yon mousa avèk li, ou pile. San w pa tye poul la avan, ou pile poul la tou vivan. Nan mitan fèy yo, epi ou vide enpe kleren. Ago, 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 se pa ou k fè mal. Ti bèt la pa ta dwe pase konsa, men se misyon l. Se sa yo ba nou kòm metòd. Epi ou pile tout bagay ansanm. Epi ou fè l sou non malad la. Koze sa a, li rele w bay nanm moun nan manje. Epi w awoze l a yon ti kleren epi sa w tande a pilon. A, fwenk benyen malad la tande. Fwenk benyen malad la avèk sa w te fè nan pilon an. E malad sa a, kèlkelanswa nanm ki sou li, pliske nanm nan li jwenn yon kò vivan ki pase sou non l, enben se pou nanm sa a soti sou moun nan. Epi kounye a, mete arèt ou tande sou non moun sa a. Pou ba, paske w bay bon nanj li manje avèk yon, lè ou fin, lè ou fin pile pil la, poul la, kounye a ou pral bay, ou pral mete yon arèt pou bay nanm li manje. Men pou bay nanm li manje kounye a, e pa nanm li non, anj gadyen l manje, pase lè nanm nan fin manje fò anj gadyen l manje. Ou achte yon pijon blan tou, epi ou pral kwit li sou pawòl ou, sou regleman ou, avèk diri blan, ou fè yon bon ti manje ba l manje. Men pa bliye nan manje mistik pa mete ni magi ni lay. Pa mete bagay sa yo. Ebyen, moun sa a, ou bay bon anj li manje, epi ou pral achte yon ti, yon ti boutèy kola, nenpòt kola epi ou bay moun sa bwè apre. Fini, ou bay moun nan bwè ti boutèy kola, l ba l bwè sa. Epi sa w tande a moun sa se pou l leve ba ou. Aprè, ou kapab voye l lopital pou l al fè lòt ti tchèkòp pase l gendwa fè tansyon, dòz ke w te ba li yo te gendwa miltipliye. Ou tcheke dòz li, ou voye l lopital pou l al tcheke tansyon l, si l se yon moun ki glisemik, ou konprann, ki fè sik, ou voye l al fè tchèkòp. Tout sa yo, yo trè bon. E depi w fin bay bon nanj moun sa a manje, menm si w ap chèche bon nanj moun sa a pou w ta redouble l maladi a, ou p ap janm jwenn nanm moun sa a pou w ta kapab redouble l. Pase maladi rechite se yon bagay pou si w gangan oubyen w manbo pou w pa ta janm pase ou pral double l pi fò. Wi. Se sa k fè nan metye sa a, si ou fin konnen ou nan domèn sa a, swa ou se yon moun ki pran ason, oubyen ou kèlkelanswa ou te yon moun ki t ap sè, ou se yon manbo, yon ganm akousi, ou fèt pou konn fè remèd. Si w pa konn fè remèd, ou pa menm bezwen antre nan metye gangan an. Se sa k fè koze sa a, se koze ki mennen, ki mennen nan Ginen. M di metye gangan se pa metye m ta fè achade m ap kite sa ey. Metye gangan se pa metye m ta fè sèk mèt mwen m ap kite sa ye o si nan lakou a si moun ap trayi moun pou bòkò kòman sa va ye. Metye gangan se pa metye m ta fè mèt e ou a m ap kite sa ey. Metye gangan se pa metye m ta fè doktè krak mwen m ap kite sa jini o nan lakou a ki m li sa nèg ap trayi nèg pou bòkò kòman sa va ye. M di metye gangan se pa metye m ta fè nèg feray plena o m ap kite sa e. Metye gangan se pa metye m ta fè lavi djò o m ap kite sa mari pyè o nan lakou a men moun y ap trayi moun pou bòkò kòman sa va ye m di kòman sa va ye a chango kòman sa va ye baka kòman sa va ye nèg mwen kòman sa va ye. O kòman sa va ye king nan kòman sa va ye o metye gangan se pa metye m ta fè mesye o m ap kite sa ye Ou metye gangan, se pa metye m ta fè. Ayayayayay, Godness Nini. O m ap kite sa yo. O nan lakou a Dave. Moun y ap trayi moun pou gangan. Kòman sa va ye? Kòman sa va ye? O, kòman sa va ye? Vodou se lavi. Kòman sa va ye? O, kòman sa va ye, Alice? O, moun ap trayi moun. Manman Ida, kòman sa va ye? Kòman sa va ye? Ebyen, kite m fè w konnen, tande. Lè w fin trete yon maladi, wi, lè w fin trete maladi a, li mande koze, tande. Wi, fò w mete arèt sou li. Kounye a pou w mete gad pou yo pa renouvle maladi a sou moun sa a, yo rele maladi sa maladi rechite, ebyen w ap leve yon jou vandredi, ou pa pale a pyès moun tande, ou grate pous goch moun nan, ou grate pous ni pye goch li ni pye dwat li. Epi, wi, epi, moun nan trete tande. Ou pran ti poud sa a, ou mete l nan yon ti kleren cho, sa w te grate anba ni men goch li, ni pous goch li, ni pous dwat li a, tande. Epi, mete sa w grate a nan yon ti gode, yon ti kleren, chofe l ba l bwè l. Epi men gad la. Kite m fè w konnen tande, gen moun ke ki fin pran moun ou nan men w, epi li reranje moun nan, l tounen l ba ou. Ebyen, kite m fè w konnen. Lè moun nan ranje moun sa a pou t ba ou, konn pa menm konnen, ebyen se gade w gade w wè devan w ap bay odè. Ke w te fanm, ke w te gason. Ebyen, oh la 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 la. Se gade w gade w wè devan w ap gate. Ebyen, se move bagay sa yo ki konn rive lè yon moun mare yon moun. Li renmen moun nan. Ebyen, nan zorye a, yo konn fè wanga avèk fil acha. Ou ka fè wanga sa avè l. Ou achte fil acha sa sou non moun nan, oubyen ou pran lòt fil, ou demare fil la epi ou remare l sou non l. Pase gen moun depi w kouche sou zorye l, kèlkelanswa sa w vin fè ou pa ka retounen tande. E gen moun tou ki konn prepare chèz tou. Pa kite moun nan mete w chita yon sèl kote. Se anpil fwa sa w pa konnen pi gran pase w. Wi. Ti bwa w pa wè se li k pete je w. Pa kite moun nan se li menm ki mete l kote w vle chak jou lè w vini pou chita yon kote. Wi. Ou ka pran nan pwazon. Se gwo koze kay madan Lenba tande. Ebyen lè w pran ou pran nan kou sa n sot pale la, ou wè devan w kòmanse ap bay odè, ou pral achte yon pye bèf goch, yon pye bèf towo goch. W ap mete sa bouyi ak fèy gate sa. W ap mete 3 gout kanpe lwen ladan l. Si bouboun nan gate oubyen kòk la gate, w ap chache yon plim poul pou pase a naftòl. Lè w ap pase l ak fèy kalbas nan yon ti dlo tyèd epi w lave chòchòy la, tande. Ou mete yon ti 3 a 7 grenn pèmaganat ladan l. Pase pèmaganat fò. Epi mete sa k rele yon ti fèy bwa blan ladan l. Sonnen twonpèt la. Enben, lè w fin fè koze sa a, ou fin mete, ou fin mete fèy kalbas ou, ou mete dlo tyèd ou, ou mete tout bagay, ou met pèmaganat ou, ebyen, l ap vin chanje koulè, ou fin met bwa blan ou, ebyen, w ap mete, oubyen w ap moute yon boutèy avèk pye bèf la ke w te bouyi a, w ap mete 3 zòm fò ladan l, w ap mete fèy vèvenn, epi fè te chak maten bay moun sa pou l bwè yon ti te, yon ti tas. Nan moman sa pa bwè bagay glase pou ka geri. Epi nan boutèy sa mete diven ladan l kòm likid. Bwè yon ti tas 2 fwa pa jou, maten e swa. Epi lè ou pa santi odè ankò, kounye a ou kapab manje e ou kapab manje nòmal. Lè w vin santi kòk la p ap bay odè oubyen chouchoun nan p ap bay odè. Epi mele, lave l avèk fèy pwa kongo vèt. Epi desann ti lwil maskriti ou. Pase ti lwil maskriti ladan l detanzantan. Epi lapè tande. Pase nan lento nou tout soti, nan ginen rasin nou ye. Koze sa yo, m pataje yo avèk nou jodi a, pou nou kab konnen dèyè mòn gen mòn, pou nou kab konnen gen granmoun nan kay la, pou nou kab konnen sèk mèt la avèk mèt Ewou yo pa vin fè yon misyon pou granmesi. E mwen menm, istoryen Pluviose, m pa vin fè yon misyon sou tè a pou granmesi. Pase m soti nan lantral Afrik, m soti lwen. Enben, si nou tout kangoule depi nan Ginen, nou se kouto ki grate manch nou. Mwen di yon gwo kout awochè nago, nou di bon danbala pou tout moun ki nan lakou a. Epi, m ap kite nou la pou jodi a. Mwen salye nou ankò. Kontinye vini avèk abòne nou sou paj sa a pou nou kab konn kisa wanga ye. Ke wanga pa malfetè, ke wongan pa malfetè, ke manbo pa malfetè. Malfetè rete malfetè, tout moun sa yo gen limit yo. Nou vin fè byen sou tè a. Ayibobo pou tout moun ki t ap koute emisyon sa a. One love.